Yes. Ou jwenn tan mare w kounye a? Se pa vre? Wi. Ou jwenn tan mare w kounye a akoz de maladi sa a, ou jwenn tan mare w nèt. Se pa vre cheri? Ah, bagay konfinman sa bon anpil wi. Sèl konsa m ta jwenn ou, li bon anpil vre. Ah, bon konnen cheri. Ou di l bon, pou mwen li pa bon cheri. Ah, li byen bon. Ay, mwen. Cheri, kote telefòn nan silvouplè? Oh. Kòman w prete w telefòn mwen an? Cheri, sa m ye pou ou? E pa mari w m ye, ou pa ka prete m telefòn ou? Non, ou pa ka mande m prete telefòn mwen. Kòman sa? Non, ou gen telefòn ou, m gen telefòn pa m. Men se mari w m ye cheri, ou ka prete m telefòn ou. Penpòt ou se mari m, telefòn li rete telefòn, oke? Oh oh. Kòman sa cheri? Monchè, ti bagay sa ou gentan bwè a la, ou gentan ap mande m kòd telefòn. Non cheri, se pa sa, e pa sa. Alò, si w gen yon fi w ap viv nan kay la, ou gen li rele madanm ou, alò m pral gen pwoblèm. Pa gen bagay sa cheri, dayè nou poko marye. Jan bagay sa ye la mesye, yon nèg ta Ayiti la jodi dimanch sa la, kote w t ap ye? Oh plezi nèt ale monchè. E pa nou te gen machin nou menm. Ah mezanmi plezi gaye nèt. Rele, rele. Morisot. Chak jou monchè Ayiti, chak jou. Men ak ta di ha, ak ta di ha mesye. Gade yon moman mesye, moman karantèn. Bagay. Ala pwoblèm mesye. Mesye, an palan de sa mesye. Ey, nou gen lontan nou pa fè bwa semèn. Monti an tris tou wi. Ou cho ret la wap mandem wap mandem kòd telefòn mwen, m ta renmen konnen si se avèm mwen oubyen avèk telefòn mwen. Non men cheri telefòn pa ka prive cheri. Se pou m fè yon bagay se pa anyen definitif se yon bagay tou senp m bezwen fè. Ah poze w tande cheri, poze w. Se ke ou pa ka prete m telefòn nan? Non bebe. Dakò pa gen pwoblèm cheri. Kòm kounya bagay la vin egzajere, kounya telefòn vin sekrè. E pa sekrè cheri, e pa sekrè, e pa sekrè. Gade, mari pa ka gade telefòn madanm, e pa sa? Pa gen pwoblèm. Ann kite sa, ann kite sa ok. Dakò. Ok bebe. Ah monchè, pa gen pwoblèm papa. Mesye, pa janm pa gen pwoblèm non mesye. Sa m di w mèt la, m ap fè yon ti dam nan mèt la, bay yo ansanm, ti dam nan fè an sekrè mèt. An sekrè mèt la. Sekrè manzè fò Ah monchè. Pa bon mesye, poze misye kesyon, aritmetik ye pou ou. Hein? Aritmetik ye pou ou. Ah monchè, ban m di w mèt la, Papa w pwoblèm mèt. Mezanmi. Matematik e fò men. Mesye, e gason nou ye tou mesye. Sa k pase? Ban m di w yon bagay mesye. Ti dam nan ap viv an sekrè mesye. Ti dam nan gon telefòn li ka pase pre telefòn li. Tandiske m ap viv ak ti dam nan, ti dam nan e mari ti dam nan m ye mesye. Ou wè mesye, wè m tcheke baz la mesye. Se yon bagay m bezwen youn nan nou menm al fè mwen. M ap poze nou kesyon kòman nou ka ede m definitivman. Mwen, men kòman la? Ti sa w, ti pwoblèm sa deja rezoud. Ou konn Wilson la pou l rezoud tout pwoblèm. Kòman, kòman, kòman ou ka rezoud? Ou pa gen lajan? Pwofesè matematik. Non, men kòman ou ka esplike? Paske ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Men sa w fè. Ban m di w yon bagay. Ti dam nan mèt la, telefòn nan mare ak 7 kòd menm. Ki afè? Epi yon kòd telefòn ou bezwen? Gade, aprè pandan m ap byen pase ak manzè konsa, mande l telefòn li di, èske sa pa pòtab li ye? Ban m di w yon bagay. E pa solisyon ou bezwen? Kòd telefòn ou bezwen? Men se sa m pa te. Monchè, depi w gen lajan m ap jere sa sou plas pou ou. Se bagay reyalite w ap di m nan, nan pa gen pwoblèm menm se 500 riyal. Depi w ka fè m jwenn kòd telefòn nan menm. E pa nèg mwen ye? Men, m bezwen konnen kòman m pral fè jwenn li. Ou pa bezwen konn kòman ou pral fè, kòman m pral fè jwenn li. Depi m ba ou l, se fini. Men mesye, m pa gen pwoblèm avè w. Men di se genyen ki pèdi. Ou konprann sa m vle di w la? Mesye, m pa gen pwoblèm, m ap ba ou 100 dola ameriken, mesye. M ap bay ou 100 dola ameriken, mesye. Ou pa gen vwa, ou pa. 100 dola? Ah monchè. Nou pral divize pa 3. E pa sa mwen vle. Nou ta divize pa 3, men ou konnen pwoblèm ou ye. Nou ta divize pa 3. E pa nèg la pwoblèm nou. Kounya, kounya, kounya mèt la e solisyon m ap tann la pou mwen. Bon, ok, pa gen danje. Lele, rete a misye, nou va jere bagay yo. Misye pa gen lafwa. Misye pa gen lafwa. Poze ladan, poze ladan nou piti. Pa gen lafwa, pa gen danje. Epi kounya. N ap sitèlman ba w sèvis la pou w kòb la. Pou w mande kòb la. Depi w wè misye te di l ap ba w sèvis la, bagay rapid vit. Non, di non, misye pa ayisyen, misye ye. Non, misye gen yon sèvis l ap ba w rapid. Nou pa ka di sa nèg la ap fè, monchè. Tèt chaje. M al nan lari a la, yon kote l fè la, n al ap mande m kòd telefòn mwen. Fin reve, banm kote l fè la. M renmen fanm nan anpil. M renmen fanm nan anpil menn. Men fanm nan banm pwoblèm menn, m ap viv ak dout menn. Banm di w la, pito m konnen, ou konprann, ke m ap viv m pa ka konnen sa k ap pase a man. Ou konprann sa m di w la? Se nan optik sa m ta bezwen kòd telefòn, fanm nan bay telefòn nan 17 kòd menn. Banm di w pawòl. Pi bon fin gen kòd telefòn nan tou papa. Pou mouri dèyè kòd telefòn nan non. Monchè, mouri nan lavi. Ou pa sou moun ditou non menn. Monchè, e sa m pa renmen avè w la. Kou sa yo menn, ou pa gen dwa ba nèg la move konsèy. Gad yon 100 dola n fè. Men sa n pral fè. Banm di w bagay. Te ka di touye l menm wi. E sa m pa renmen avè w la. Pou la fè l te ka di touye l wi. Banm di w bagay. Lele pi eklere pase w wi menn. On nèg fouye a pòt twòp. Non monchè, pandan nèg la fouye a pòt, n ap fè lajan avè l. Monchè, men sa n ap fè tande. Ou Wè, 100 dola, n ap chanje l, n ap achte yon ti bwat manje. 10, 12 reyal. Ah! Chè! Nou pase bwa, monchè. Ou nan karantèn. Ou konnen prezidan ap bay, ap voye bwat manje, n ap bon sou manje. Lè l te kache l, li wè diri, diri, bay jan. N ap pran tout, ou la ou pran enfòmasyon. Ah, bon. Ou fè erè, frè m, si w fè erè. Ou konn leve se yon nèg ki pa jwe. Erè. Ok, m pa nan anyen, ok, pa nan anyen. Erè pa ladan. Tout pral la, tout pral la. Tout enfòmasyon. Tout pral la, nan kaye a la. Ap mande m kòd telefòn, kòd telefòn, kòd telefòn. Kiyès sa? M pa di pitit non, kwè misye ki gentan antre la. Wi! Kiyès sa? Kiyès sa? Bom dia, moça. Bom dia. É Diana? Sim. Fala. Ah, tá bom. Se Wilson. Ok. E nan moman karantèn nan, yo te ban nou yon bwat. Nou pase ba chak ayisyen yo. E nou la pou nou reskonsab sa. Men bwat la. Ou kapab ban nou non w, non mari w. Oh, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, oh, pa gen pwoblèm. Ak nimewo telefòn ou. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Si telefòn ou gen kòd tou, w ap kapab ban nou kòd la. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Non an premye, madanm. Adrès lakay ou tou. Non an premye. Ou mèt make Esther. Esther. Bèl ti non. Ok, mèsi wi. Esther kisa? Esther kisa? Esther François, ou mèt mete Esther François. Lage l konsa. Ah, sa va. Ok. Nimewo telefòn ou? Mèt mete 988 404 928. Li gen kòd? Wi, li gen kòd wi. Ban m kòd la. Enpòtan. Si ou pa ka bay kòd la, ou pa ka jwenn bwat la paske n ap benyen tout enfòmasyon sa pou nou bay. Paske yo va tcheke sou email ou. Yo va tcheke pou nou wè sou email ou pou si ou resevwa bwat la. Pa gen pwoblèm non, e non mari m wi ki kòd la. Kòman l rele? Kal wi l rele. Kal, adrès ou? Mèt mete Bwa Onyon. Bwa Onyon? Wi. Bwa Onyon. Nimewo 26. Ou gen timoun? Non, m pa gen timoun non. Sèl ou avè l k ap viv nan kay la? Wi, sèl nou de a. Ebyen, sa se bwat ou madam. Ok. Lè yo ekri w. M ka wè, silvouplè? Wi, pa gen pwoblèm. Sa e ba yo. Sa e, men, li gen ti bagay. Li gen diri, espageti. Ok, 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 se bon. Wi, li gen diri, espageti, belèt, tout bagay. Ok, wi, wi, bon bagay. Nou va byen fin nouvèl ba ou. E w ap kapab, ou p ap chanje nimewo telefòn, nou p ap chanje kòd la, nou p ap chanje adrès nou. Paske nou gen 4 mwa devan nou, pandan karantèn sa pou nou jere Ayisyen ki ap viv nan Pa gen pwoblèm, menm ti andwa, menm ti kay la, menm ti koulè a. Enben ok. M espere mwa k ap vini, lè nou pase pou nou pa nou chanje kay. Enben ok, pa gen pwoblèm. Enben ok, mèsi madam. Se te yon reyèl plezi. Dakò, mèsi. Enben ok, pa gen danje. Dakò. Ouvè pou nou, nou te ka ale. Ou la! Hey! M pa t gen anyen nan kay la, men ni diri, spageti. Bon, avoye m fè manje san pat tomat. Hey! Se lè la la mouche a vini la. Menm ti andwa, pa t pote ankò. Sou presyon menn. Ah monchè, bon konnen m ap tann lajan m deyò. Fò tann mwen, fò tann nèg yo. Monchè, misye depi l ap vini, ap vini, wè. Bon, m pral. Pwoblèm fi? Fini, non, non. Mèsi. Ou konnen nou konn fè pou atè? Fini. Pwoblèm fi? Koko, m ka pran ti egzanp avè w. Mwen panse, gade kò w. Mwen konnen sa w ta byen. Kòman w rele menm? Non? Mwen rele Carl. Esther. Konn sa k pase? Mwen t al lakay ou menm. Lè w rive, tann madanm ou ap dòmi, ekri non w sou telefòn nan. Carl. Carl se A-R-L la. Ekri non w sou telefòn nan. Kèlkeswa sa k rive w, pa sot non frè m. Carl ou di. Carl. Ekri non w sou telefòn nan fini. Non pa m di. Ah monchè, piti ale frè m. Mesye, mesye. Manzè fou, mesye. Ah monchè, eh manzè klè anpil. Ki nèg ki t ap panse yon bagay konsa? Ki nèg ki t ap panse yon bagay konsa, mesye? Yo, rive. Tann madanm ou ap dòmi, pran telefòn nan, ekri non sou telefòn nan. Se kòk mwen dèyè, mesye. Chat, wè, ou konn sa k pase? M se sèl nèg, m pa janm sèvi a ti kokorat baz. M pa janm sèvi a ti tèt pete baz. Ok, baz. Si w pa, e, ban m di w. Si w pa gen rezilta, tounen kote nou. On sèl bagay m ap di w, si w pa mouri, Si w pa mouri, w pa vin ban nou rezilta. Non, non, mouri pa lajan. Menm kou w mouri, fò w ni a ban nou nouvèl ou. Kay bon lòt bagay, pa gen. Ok, gason m. Ok, gason m nan. Ti pwoblèm sa a nou gen, vin kote nou. Mennen ti lajan pou nou tou. Ok, big up. Bon mesye, di m non, kisa nou fè pou n jwenn kòd sa la mesye? E sa m tou ap pale avè w, ou tou ap ankò vant ou gwo a, ou ap konpòze w pi, pi konnen. Yon bagay ki trè senp. Ou nan moman karantèn. Nou pran 20 riyas, nou chanje kòb la, nou pran 20 riyas, n achte yon bwat. Avèk bwat la, nou jwenn tout enfòmasyon. Men non, men non, nimewo telefòn, adrès, tout bagay nèt. Men, mesye, kòman, men nou fò mesye. Sa k touye m pi mal la, sa k pi mal la, sa k pi di a, nou fè manzè konnen rete 3 bwat dèyè. Donk li gen 4 mwa, l ap jwenn bwat dèyè li. Manzè kontan menm! Sa pa pale w pa fè. Bèl ti, bèl ti. Woy! Ki bri sa? Rete. Sa misye gen la? Woy, mezanmi! Mari m jwenn kòd telefòn nan. Je suis mort! Je suis enterré!